Se pa. Peyi a fin kraze nan men moun menn. Sendomeng pa gen anyen non menn. Sèlman e vòlè ki gen nan Sendomeng nan sèlman menn. Paske pa gen peyi nou pa gen dirijan menn. Ata si nou kite Sendomeng nou prale menn. Ah men cheri, sa w di an se reyalite paske nou nan peyi blan, y ap touye nou nan peyi blan epi Ayiti menm tèt anba. Sa nou pral fè? Nou pa pral kreye yon biznis nan peyi pa nou an paske si n al nan peyi pa nou an, l ap pi bon pou nou. Paske m pa santi m ka rete ankò, pase ponyòl yo. Jodi sa m di mesye, mwen m ta fè la. M sipoze rive lougwa nan baz la. Ban m rive. M ap rive nan baz la. Imilye nou twòp. Se sa m te panse menn. M te panse al nan peyi m li t ap pi bon menn pase tè Sendomeng menn. Ayiti ti jèn anyen menn. Sèl sa k gen nan tè panyòl menn, ti jèn yo ap pede vòlè, dominiken ap pede touye ayisyen menn. Chè bagay yo dwòl menn. Sa w di an cheri, se verite wi, paske Sendomeng gen vòlè, Ayiti gen vòlè, kisa n ap fè? Nou pral chita nan peyi nou. Se jodi a fò m pran lari a. My old always felt so pretty. Jodi a nan lari m ye menn, pa vin anmède m la non menn. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m pa anmède w, m ap priye pou ou. Sa k anpeche atchibatcha w? Yon sèl bagay m ale. Wi, nou pral chita nan peyi nou. Yo, sa k pase w menm? Bon, m pa vin pou kont non frè m. Ou konnen se atoufè nou ye, gang nou ye, talè nou pa mal pou ba moun voye wòch sou moun. Yo, jan m wè w la ap pase men, lese m ap gade men. Depase la non men. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konn se atoufè nou ye, gang. Talè pou nou pa voye wòch dèyè nou. Ou te panse ba yo jwèt li te ye? Ah, monchè, jodi samdi ou p ap pran lari a? Bon, jan l ye fò m ta pran lari a. Ey, ey, ti Ledi ou t ap pale avè l la frè m. M wè anlè a. Nou pral anlè a. Obliga. M prale. Ou prale? M prale menn. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Se tonton nève m la wi cheri. Anmyy, li gentan enève w. Si tankou Ayiti ap kraze peyi, lap brize peyi. Se tèt nou pou nou met ansanm, e frè ak sè nou ye. Poukisa ou pa vle wè l? Ou vle touye l? Ou vle detwi lavi l? M pa renmen sa. Banm di w ti bò, lwa ou menm syè pa m. Men m pa nan ti avèk pyès nèg devan syè mwen menm. Men m jalou anpil baz. Ou jalou frè m, men ou pap ka pran m se yon nèg ki pou pran m. Poukisa w ap reyaji konsa? Bon map rele manmanm chili map pral di manmanm men tout sa kap fèt paske map m paka poum gon frè pou nan eta w ye m pral rele manmanm chili m pral esplike manmanm tout bagay. Se dezespè w. Mwen m jalou anpil. M pral di manmanm tout bagay paske sim pa di manmanm sa vi w ka pase mal m ka pèdi w paske manmanm pral antre w tout pyès ou gentan fin rezoud deja. Ok ann fon ti pale ann fon ti pale. Fòt pa bon. Sa pa mouri non. A pa mouri? Wi. Yo pa bon fè mouri. M pa konn m pa konn m pa konn nan ki Ou pa konnen? Nan vòlè. Yo, ou pa zanmi w ankò non men. Ou pa zanmi m? Non. Gede ou pa zanmi m dja. Pa gen pwoblèm. Fè wout ou m fè wout mwen. Ya, ou mèt fè wout ou. Pa nan vòlè papa w wi men. Ki radòt sa papa? Oh my God. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not. Bon, si l renmen m cheri, m pa ka di l pa renmen m paske e santiman l t ap bat. A wi m avèk misye pral konnen. An men m renmen l cheri, m renmen l. Ou pa ka pran m obligan paske se frè m ou ye. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. Non, manman m pa t ko okouran, men m pa mete manman m okouran paske moun yo anpil. M pa ka viv san ou. Oh my God. Ki bò? Eski fè, yo, kòmanse fèmen bouch ou la. Ak moun ap pale. Mennaj mwen wi li ye. Mennaj ou? Wi, mennaj mwen li ye. E talè, fè bouch ou non, moun ap pale kounye a w di mennaj ou, kounye a w wè misye mennaj ou. Madanm mwen ye, madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen. Pa ko prezante m non frè m. Oh, pa ko prezante w, men jodi a men li ka prezante w pandan ke ou an prezans. Eskize m, baz, ou pa gen lalwa de pale, fèmen bouch ou frè m. Sa fè sa mwen gen lalwa de pale. Vòlò ye. Kòman w se vòlè a? Nan ki? Nan ki m vòlò a? Kot manman w? Manman m, li mouri. Nan kisa li te mouri? M pa konnen. Nan vòlè. Kot papa w? Papa m mouri. Nan kisa li te mouri? M pa janm konnen. Nan vòlè. Li pa pase la fwa. Li pa pase la fwa. Vòlè. Cheri, nan vòlè nou pran, ann ale, ann ale. Baba!